Jan n di la, Moïse Jean Charles mande pèp, o non pèp ayisyen an, Moïse Jean Charles mande Venezyela padon pou vòt nan l'OEA pandan l te nan an toune ofisyèl nan peyi Venezyela nan kad premye kongrè entènasyonal pèp dasandans afrikèn. Moïse Jean Charles ofisyèlman li prezante ekskiz bay pèp venezyelyen an pou vòt Ayiti kont peyi Venezyela nan l'OEA, se te an janvye 2019. Jan n di la, se yè, wi, Moïse Jean Charles fè deklarasyon sa kote te gen Afriken e Afwo-Afriken ki te prezan nan woumble sa. Nou pral envite w koute entwodiksyon, si w vle, Nicolas Maduro, pandan l t ap entwodui Moïse Jean Charles nan woumble sa. Ann fè w swiv li an dirèk avèk nou sou antèn Radyo Mega nan emisyon Boukante Lapawòl. Sociales afrodescendientes del país. Y así debemos seguir articulando todos los movimientos sociales a profundidad, en el barrio, en la comunidad, en el pueblo, en la ciudad. Profundamente. No puede ser, porque todos los ministerios son afro. Todos los ministerios son del pueblo afrodescendiente. El Ministerio de Educación, el Ministerio de Industria, todo el Ministerio de la Defensa, todo. Así como todas las alcaldesas y todos los gobernadores. Y soy un presidente afrodescendiente, un presidente cimarrón, un presidente cimarrón. Soy un presidente del pueblo afrodescendiente. Y acepto a África como mi madre, madre África, con todas sus bendiciones, con toda su fuerza espiritual, moral e histórica. También tienen un vocero, me dice Aristóbulo, un vocero que viene de Haití, presidente del partido Pitit Dessalines. Radio Mega. Fue candidato a presidente del año 2015 y ha venido representando a los movimientos afrodescendientes y sociales de Haití. Se trata de Jean Charles Moisés. Comment ça va? Très bien. Bienvenue. Merci beaucoup. Señor Presidente. Gracias, señor presidente. Li enpòtan pou nou te prezan la jodi a. Es muy importante de estar aquí hoy. Nan palè pèp venezuelyen. Para hablar con el pueblo venezolano. E pou nou di ayibobo. Una forma de decir ayibobo. Sociales afrodescendientes del país. Y acepto a África como mi madre, madre África, con todas sus bendiciones. Con 15. Y ha venido. Señor presidente. Li enpòtan pou nou te prezan la jodi a. Es muy importante de estar aquí hoy. Nan palè pèp venezuelyen. Para hablar con el pueblo venezolano. E pou nou di ayibobo. Una forma de decir ayibobo es una forma de saludar en nuestro idioma. Pou Thomas Sankara. Ayibobo por Thomas Sankara. Radio Mega. Ayibobo. Un saludo ancestral. Comandante Chávez. Por el comandante Hugo Chávez. Ayibobo. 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 Pou liberasyon Lula. Por la liberación de Lula. Que estaba luchando mucho para esa liberación. Ayibobo. Ayibobo. Malgre tout difikilte. Aún toda la dificultad. Prezidan Maduro. Nuestro presidente Maduro está allí firmemente para liberar el pueblo venezolano. Jodi a nou pran lapawòl an kreyòl. Paske se lang sa a ki te soude nou ansanm pou nou te libere tèt nou anba sistèm esklavajis la. Hoy estamos tomando la palabra en un idioma, la única idioma de los africanos en ese continente. Es el idioma que le da la independencia a todo ese continente. Es el creol. pran lapawòl pou n pa mande pèp venezyelyen an padon, pou n pa mande prezidan Maduro padon. No podemos tomar la palabra sin pedirle disculpas al pueblo venezolano y al presidente Nicolás Maduro. Disculpa, presidente. Nan non pèp ayisyen an, prezidan Maduro. En nombre del pueblo haitiano, Nou mande w eskiz. Le pedimos disculpas. Pou vòt gouvènman ayisyen te fè kont Venezyela anndan l'OEA, lè l te vote kont pèp venezyelyen an. Por un grupo que está votando en contra de Venezuela en la OEA. Pedimos disculpas al pueblo venezolano. No podemos estar votando en contra de Venezuela. Radio Mega. Lemonn antye. El mundo entero. Nou mande padon. Le pedimos disculpas. Eso no es Haití. Haití no puede votar en contra de Venezuela. Vi ou mò, Ayiti pa gen dwa vote kont Venezyela. Cualquier razón del mundo, Haití no puede votar en contra de Venezuela. No tiene sentido. A pesar tenemos una relación de hermandad con el pueblo venezolano. No tiene sentido un voto en contra de Venezuela en la OEA. Vòt sa a pa ta sipoze yon vòt diplomatik. Ese voto no puede ser un voto de diplomático. Ni yon vòt ekonomik. Ni un voto económico. Men l ta dwe yon vòt istorik. Debe ser un voto histórico y de solidaridad. Mèsi, peyi Venezyela. Gracias, hermano venezolano, país de Venezuela como país. Ou reyini pèp afriken an avèk afwo-afriken yo isi a. Para reunir el pueblo, la diáspora africana y el pueblo africano aquí en Venezuela. Nou batize kongrè sa a. Nosotros bautizamos ese congreso. Kafou. Ese casa. Ki fasilite rankont. Para facilitar el encuentro. Afwo-afriken, dyaspora afriken yo, avèk pèp afriken an. Diáspora africana con el pueblo africano. Nou an Amerik. Nosotros en América. Se yon zèl ki soti nan kontinan afriken an ki tonbe an Amerik. Nosotros somos un pedazo de África en América. Venimos de África. E nou kontan. Y estamos contentos. Nan non delegasyon ayisyèn nan. En el nombre de la delegación haitiana. Nou di klèman. Decimos claramente. Pèp afriken avèk afwo-afriken. El pueblo africano y la diáspora africana. Nou pa gen bonm atomik. No tenemos bomba atómica. Nou pa gen misil. No tenemos misiles. Fòs nou. Nuestra fuerza Se inite nan mitan nou. está en la unidad entre nosotros, entre la solidaridad entre nosotros. Nou p ap pale twòp. No voy a hablar mucho. Men avan nou remèt mikwo a, Antes que terminamos, nou di tout kanmarad, frè, zanmi, afwo-afriken avèk pèp venezyelyen ki la a. Vamos a decirle a todos los compañeros que están aquí en Venezuela, Moman rive pou nou rasanble antre nou. Estamos en momento para ponernos juntos, para estar juntos, para luchar juntos. Pou nou leve kanpe. Sí, es el momento para despertarnos. Pou nou defann entegrite nou. Para defender nuestra integridad. Leve kanpe pou nou defann resous natirèl nou yo. Nosotros debemos estar. Moïse Jean Charles, ann di la, e nan kad kongrè sa a, kote li mande padon o non pèp ayisyen an, a peyi Venezyela pou vòt sa a Ayiti te bay, se te an janvye 2019 nan l'OEA. Mèsi tout moun ki te avèk nou. San kòmantè, si ap gen kòmantè.